Bob Mike Beats. Jodi a voye m nan kay sa, m pa ka konprann bagay sa. M nan kay sa, menm kòb mesye a pa ban m pou m fè manje. Li pa gade m nan kay la, li pa konn sa m manje, li pa konn si m viv ak si m pa viv. Oh Jezi, gade mizè m ap pase nan relasyon. Antouka, m ap reziye m. Ok, m pral sòti, ou pap ban m telefòn nan? M pap bay telefòn. Telefòn nan, silvouplè. Telefòn nan pa la, li pa la, m pap bay li. M pral sòti e m pa ka sòti san telefòn nan. Ban m telefòn nan. M pap bay telefòn. Ban m telefòn nan. Ban m telefòn nan. Ban m telefòn nan. Ban m telefòn nan. Men ni, men ni, men ni. Ban m telefòn nan. Chak jou telefòn mwen bezwen telefòn nan, ou pran telefòn sa ou kenbe l nan men w. Kòm telefòn sa se byen prive w li ye. An pou yon vye telefòn ou vin ap souke m konsa pou vye fanm ou gen nan lari a? Men ok. Men telefòn nan, hein, gad 33 apèl pèdi mwen gen. Depi w di w telefòn li kenbe telefòn nan nan men l, se kòmsi byen prive l. M anvi pale m pa kapab, e chak tan li vini li pran telefòn sa li kenbe nan men l. Telefòn sa, m wè m pral chanje e kle a tou li te konnen. M pral chanje kle a, m ap chanje kle a, epi tou m pral chanje yon lòt telefòn tou. M pral achte yon lòt telefòn paske telefòn sa tou tan mèsi. M pral, lè a gentan rive, m pral sòti pou m al travay. Depi avan m pa wè Darline non, m pa konn sa k pase l, li pa chache wè m. Men m rele l pa rele m nan telefòn pou l konn si m la ak si m pa la. Si Bondye te ka fè l vin la. Bye. M pa wè w depi lè w te soti la. M pa konn, m pa mache ditou non madanm. Tèt chaje pitit mwen, yon apèl ou ta ban m. Pa di mwen tèt mwen non, an mwen de sa sa vini. Ou kite m nan pwoblèm. Mwen mete kò m fè nou pou sa. Pitit o, pwoblèm yo anpil nan men. Anndan anpil, pwoblèm yo anpil. Men esplike m. Ou konnen mari m nan, li vin chanje konplètman ansanm avè m nan kay la. Sa k pase? Li gen lòt fi? Sa m pa ka di w. Li genyen sa l genyen. Konsa tou m ka di li genyen epi li pa genyen tou. Konsa tou li ka genyen. Poutèt kilè sa m chita la, l ap pale nan telefòn avèk yon fi, men m tande vwa fi a epi. Ou konprann? M pran telefòn nan nan men l. Pitit o nèg sa sot tèlman souke m la pou telefòn sa. Li tèlman souke m maltrete m pou fanm sa. Jan m wè a la genlè e kite m ap kite kay la paske m pap ka. Pa pran di yo. Men jan m wè bagay yo ye la madanm genlè e kay la m ap kite. Non, ou pa dwe kite kay la, e misye pou kite kay la, kòman pou kite kay la menm? Men fò m kite l, èske m ka rete la toutan? L ap meprize m nan kay la, li pa gade m nan kay la, tout sa m fè devan l pa bon, m ap oblije. Swa m kite pitit li ba li oubyen m pran timoun nan, m al chache yon kote m. Gason pa gen kay non fi, gason pa gen kay, dat nèg la pou kite kay la. Fò w rele sou kò w madanm. Fò w rele sou kò w. Pa kite kay la. Ya, m ap vin avè l, m ap pale ansanm avè l pou m ka konnen kisa li genyen. Pitit, pou jan m wè nèg sa ye nan moman sa la, piga l al fè kont avè w non, m pa enterese w ale non, poutèt nèg sa vin bay on plent non. M ap pale, menm ke l fache, m joure konsa, m se. Ou ale? Enben, ok, dakò, pa gen pwoblèm non. M ap vin avè nèg la pou m ka pale ansanm avè l. Dakò manman, n ap pale. Enben, ok. Pa pridan non. Dakò. Sèl li m genyen kòm zanmi, lè m gon ti pwoblèm e li m toujou rakonte pwoblèm. M gon ti sòti nan lari an m ap. La parole est une enfant Dieu. Et toute lumière sur mon sentier. Jéhovah Jireh, Jéhovah Rapha, Jéhovah Nissi. Bon, sista, kòm nou sot legliz la, n ap fè yon ti avanse petèt. Nou ka jwenn kèk moun petèt pou nou ka fè yon ti pale. Ann avanse pou nou. Bon, jan m wè lari sa blanch jodi a, m pa kwè n ap jwenn moun non. Ben, ann nou ale, nou p ap dekouraje. Byen, ok. Kounye a, sou koulè m la. Maten la, m chita la, m poze m la. Anyen pa pase nan lari a menm. Jodi a m pral kontwòl ti jèn nan, non ti jèn nan pa vle travay menm. Ay! Ta fon krim jodi a. Bondye beni w. Kounye. Jezi renmen w. Ki Jezi sa l ap vin pale m la? Mwen menm w ap fimen ou ay men ou fin rale yon bagay la ou ay ap vin pale de Jezi. Shit man. Bondye fè yo di w Jezi renmen w paske ou. Ki Jezi l ap vin pale m la? Ki Jezi y ap vin pale w ansanm avè w la? Ou wè ou gen de pye w ap mache? Gras Bondye, ou wè gen anpil ki kouche sou kabann lopital. Gen sa k ta renmen gen de pye, yo pa gen. Gen sa k ta renmen gen de grenn je, yo pa renmen gen. Ou gen de pye, ou gen men, ou gen pye. Yo di w Jezi renmen w, w ap mande kisa k Jezi a. Pèdi kontwòl tèt mwen la wi. Ban m di w yon bagay freo. Ou wè konbyen tan ou genyen, se pa vre? Èske w konn konbyen w rete? Madanm, m pa konn anyen de sa w ap pale m la. M sou koulè m la, m pa konn anyen de sa w ap pale m. Ebyen, Jezi te vin mouri sou le bwa di Kalvè pou l te kapab ba ou lavi. Menm jan vèsè a di, Jan 3 vèsè 16, Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, quiconque croit en lui ne périsse point jamais, qu'il ait la vie éternelle. Sa ti plas mwen pa la menm non men. Ebyen, m swete w Bondye beni w. Ret avèk Dye. Pase pi devan, w ap di sa w ap fè a pa bon. Ou va repanti. Men kòm nou ba lapawòl la ou pa vle pran l, Bondye beni w. Gade, kilè n ap pase? Kounye a, ti jèn nan pa vin travay. Si ti jèn nan vin travay la, wè medam sa yo, m ap kidnape youn nan kanmenm. Wè fi sa k avè bay nwa nan pye l la, semèn nan ou mèt vin pran nan men m. Yo blòdè. Sa k ap pase w menm bòs ou pa vin travay ou pa di m ou pa vin travay menn. Dyab m gen travay la pou m te fè w menn. M gon fi la m bezwen kidnape la menn. Aktyèman la ou pa la menn m sot tounen la m santi m ay la m pa ka kidnape fi a non menn. M pa gen pawòl pou m di avè w bòs bòs ou bezwen travay ou ret lakay ou ap vin travay. La pa baz mwen menn. Pou m deplase m al nan baz mwen. La. Madam, salut. Kòman ou ye? Kòman aktivite yo? Mwen pa pli mal gras a Dye. Bon, sa k pase m wè w chita m wè w vrèman tris. Non, m pa gen anyen non, ou konnen m jis yon ti chita. E nan zòn nan w rete? Wi. Men sa k fè w tris konsa, ou chita ou menm sèl? M poze m pou kont mwen, m pa gen anyen. On bèl moun tankou w chita ou poze ou menm sèl konsa, sa k ap pase? Pa gen anyen, papa. Non, men jan m wè figi w, figi w fè m santi ke ou gen yon pwoblèm. Non, pa gen anyen. E vre? M pa fin kwè sa nan tèt mwen non, paske jan m wè figi w la, ou chita ou menm sèl, tankou se yon moun ki atriste, bagay sa yo an. M santi w gen yon pwoblèm. Pa bezwen enkyete w. Tounen. E vre? M ka fè yon ti kanpe bò kote w la, nou fè ti pale plis, paske malgre son la premyè fwa, m pa konn sa k deranje w. Non, sa pa deranje m. Gade, di m non kòman sa ye, e mari w, ou pa wè kote mari w? Mari m sòti, l al travay. Ah, e paske mari w pa an prezans ou fè w tris konsa? Non, ou konnen, n ap panse. E vre? Paske m wè w vrèman joli, bagay sa yo an. Mèsi kanmenm. Mezanmi. Ban m di w, an pasan, ou ka fè m kado nimewo telefòn ou? M pa renmen fè sa non, men bon, si w ba w. Ok, e zòn bò isi an ou di w rete? Nenpòt lè m ka wè w nan zòn nan la? M panse sa. Ok, ou ka fè m kado nimewo a? Sa va. Ok, ok, mèsi. Sa vle di, èske m mèt rele w a nenpòt lè osinon pa ban m lè m rele w? Non, ou pa ka rele m nenpòt lè paske m gen mari. Ki lè konsa m ka rele w? Kòm moman lè l al travay? Ok, ok. M prale, men sa vle di m swete w rete a Bondye epi tou si pa egzanp lè ke mwen m ap lè ke m retounen m wè w, m swete m jwenn ou nòmal, m jwenn ou gen yon souri sou lèv ou. Sa w pou nou ka fè ti pale wi. Paske mwen wè w vrèman joli, vrèman bèl. M santi w enterese m anpil wi, men malerezman kòm ou di w gen mari, m swete yon fwa ankò. Dakò. A la bòn. Wouch! M santi poze m la, gade kijan m santi yon ti jwa sou kè m. M nan ti frechè m la. Lè m lakay la, m santi tèt mwen ap boulvèse. Men m la, m fon ti poze. Depi maten an nou soti lè poko rive non. Bay sa yo genlè pap vann non paske depi yè bay sa yo la m wè moun pa vin achte pwoblèm non sak pase nan bay sa yo poko vle vann e yap gate la wi map tann map tann madanm mwen vini pou m di kòman kisa nap fè ak bay sa yo m pa konprann m pa kwè jan ak madanm mwen te ye vrèman m wè vrèman san avèm pase. Nou pa t konn soti tout jan nou te konn chita chita nou ansanm. Epi kounye a, soti, epi nou la, m pa konprann sa k ap pase a non. Malgre li te di m li gon zanmi akoz sitiyasyon pou nou ka rantre kòb si nou vle men li te di m èske m dakò, m te di m dakò kondisyon an men genlè m pa kwè kè m ap ka ban m pou m ogmante tout bagay sa yo non. Oh chéri, kòman w ye? Ou sot chita la? Wap bat ma, sa w genyen ou reponn mwen konsa, e pa konsa ou konn reponn mwen, sa w genyen? Ou konnen, m pa santi m alèz ditou menm. Se sa w genyen? M santi m gon bagay k ap domine kè m anpil, anpil, anpil. Paske oparavan, m ka konprann sa, nou pa t gen kòb vre, nou pa t gen se bagay nou te ka fè. Men nou te konn fè ti chita la ansanm. M wè m te soti depi maten m vini, se sèl mwen ki chita la, ou pa la, w ap soti, w ap rantre ta. M pa santi m alèz pou sa menm. Non cheri, e pa konsa pou w pale. Ou konnen mwen ansanm avè w nou te gen yon kondisyon. M te di w konsa moun nan ap manje kòb li se vre. Men fò m ba l tan m tou, ou konnen. Paske moun nan pral sispèk bagay sa yo si m pa ba l tan m tou, fò m ba l tan m paske pou nou manje kòb moun nan fò l bay tan. Ou konnen li gen pou l vin la jodi a kanmenm wi. M pa konnen, wa mete w alèz. Wa chanje kondisyon. Ebyen, piske m deja dakò, kè m pa pwomèt mwen menm non cheri. M konnen sa kè m pa pwomèt ou men mwen, m ap fè sa kè m pa bay. M konprann sa paske m vrèman mal alèz nan kondisyon sa. E E a kilè l ap vini ou di m? M poko konn a kilè l ap vini men li gen pou l vini avan menm. Lè li vini, bon, sèt la gon jan pou ye lakay la, konnen. M ka konprann, m ap chita la. Lè sa w konn se kouzen w pral di m ye, se sa w konn di l deja, li menm tou se sa l ap panse. E mèt sa, men nou pale, se tout yon fason pou pa reponn avè l. Non, cheri, mwen pa t vle sa yon fason. Waw, e waw. E 4h46. Bueno, malgre de Ok, ya está bien, kòm ke m pral 4h47 la. Mwen pral gentan pase kot Lovely a la yon lateko paske m pa ka al lakay mwen san ke mwen pa wè l, fò m ta wè l jodi a kanmenm anvan ke m rive lakay mwen. Bon, m ale pou m fè sa. Banda cheri, bagay sa yo, mwen yo pa vann menm. Yo pa vann non cheri. Bon, m pa t mete yo pou jodi a non paske se fè lapli. Wi, se vrèman. Oh, cheri, mwen ap wi. Oh. Oh cheri, tann m antre la nan kay la, ou kite m pa bon konsa. Kòman w ye bebe? Mwen byen. Sa k ap fèt menm? Mwen anfòm. Oh, ki la? A se kouzen m nan m t ap pale w de li. Se vre? Wi. Oh, kouzen pa m, sa k ap fèt? Sa k gen la menm vòlè m? Ou anfòm? Ok, sa fè la m byen kontan avè w gen bèl ti kouzin sa lòt jou la, mwen kontan avèk ti kouzin sa menm. Ti kouzin sa vrèman enterese m la. Ti kouzin sa li nan bwèn ma nou frè m, li nan bwèn men. Ok, ebyen fè ti chita non. Chita. Ok. Genlè w sou sòti, genlè w sou sòti? Ah wi, m pa twò lwen non, mwen ap fè ti pale, fè ti pale. E vre? Mwen la pa lwen non. Ok, ok, dakò kouzen, pa gen pwoblèm bon. Cheri men mwen. Ah, wi. Sa w fè pou mwen jodi a? M pa fè anyen, konnen. La fè lapli, m pa t la. Se vre? Kote w t ale? M te fè yon ti sòti. Ok, m tèlman panse ansanm avè w paske jodi a la m wè w pa ban m yon ti apèl, sa k pase menm cheri? M pa gen chaj paske pa gen limyè. Se vre? Mèsi. E te kouzen an, kouzen an pa apèn wè nou, e pa apèn wè m parèt, m poko fè ti pale ansanm avè l menm, li sòti. Ou konnen e konsa l ye. Se si w te di w te bezwen pale ansanm avè l, li ta pran tèt men w dèske w pa di l sa l ale. Se vre? Bon, m kwè ke nenpòt jou nou kapab fè yon ti pale, bagay sa yo. Men jodi a, kòm ke li deja sòti, èske w konnen, jou yo la vrèman ti jan difisil pou mwen nan moman travay yo, paske m vrèman pa, ou konnen, travay yo vrèman ti jan difisil, men kanmenm m pase nan moman yo la, m di m pa ka pase jounen an san m pa wè w, e san ke poukò w pa fè ti kòl ansanm avè m. Ou konnen, mwen vrèman pa gen tan vre, paske nou vrèman pa wè, jodi a nou fè jounen nou pa pale nan telefòn. E m konnen mwen t vin nan, m te di sa konsa. Paske ben m pap kache di w, ou a chak fwa lè ou pa ban m yon ti apèl, sa vrèman dechire kè m. E chak fwa ke m wè w devan prezans mwen, waw, m santi ke menm si m te gen 50 mil moun devan m, e kòmsi m santi ke ou menm sèlman ki prezans mwen, ou vo mwen de 20 mil, 100 mil moun ki an prezans mwen. Sa cheri, men ou konnen, sa se yon fason pou nou jere sa. Men ou konn sa vrèman ap toumante m, m vle fè tout mwayen posib pou m kapab viv pou ou sèlman nan moman. Paske m santi ke lè m, ti tan m ap ba w la twò piti. Di m non cheri, kòman afè divòs la te ye? Bon cheri, madanm nan vrèman poko vle pran desizyon sou sa. Men m ap panse sou sa pou m wè kijan n ap fè l, men li poko vle pran desizyon, li poko vle. Men kanmenm, m kwè ke sa kapab posib, m posib ke kapab rive. Ou konprann? Ok. A sa di m non bebe. Di m non. Oh, wi. Ou te vrèman manke m. Se vre? Men jodi a la menm devan la, te pran chwa. Ay. Sa w panse, di m, sa w panse pou mwen menm, sa w panse, kijan w panse avni nou, bagay sa yo, kijan ke nou ta vle gon vi. Paske m ta renmen pou nou ta ka gon vi, yon lòt vi. Nan vi ke nou ye a, m ta renmen pou nou ta gen yon lòt vi, pou nou ta viv yon lòt vi. Konprann cheri? Ou konnen nou, m poko panse sou sa paske ou konnen aprè divòs la nou pral panse tout bagay. Men be, tande, tande m cheri. A, m kapab konprann. Aprè divòs la, n ap fè tout bagay, men se depi kounye a pou ta mèt gen yon bèl plan, ki plan n ap kapab fè, ki plan, paske byen, trè byento, m vle kite, nou vle kite kay sa. Paske trè byento m vle fè yon lòt sipriz, paske depi nou fin divòse, m kwè ke kanmenm, m ap fè yon sipriz. Ok, mèsi davans. Paske m pa ta vle kay sa, m pa renmen kay sa, kote nou ye a la, m pa renmen kay sa, nou vle chanje kay. M pa renmen sa tou. Se vre? Wi. Ah, bagay sa m pa ka konprann li menm non, pou m gon madanm nan kay epi di pa mwen se kouzen li ye, pou nèg rantre nan pale, pale ansanm avè mwen. Bagay sa li pa bon pou mwen menm, mwen bagay sa m pa dakò, m pap ka konn bagay sa. Sa ka rive m konprann pou kòb sitiyasyon an di vre, men m pap ka konn bagay sa pou madanm mwen wi. Kounye a ki ke m kouzen e fò m oblije asèpte, m pa ka pa asèpte paske m pa gen kòb pou m bay, fò m asèpte. Bagay sa vrèman difisil pou mwen, kè m pap pèmèt mwen menm. M pa kwè, m pap ka konn bagay sa. Ou konnen, malgre depi maten ou konnen m soti, m pral rantre kanmenm paske ou konnen m gen timoun nan lakay la. Ni si te prezans papa e tou. Se vre. Fò bay timoun nan atansyon. Enben, m prale, m prale. M kapab wè w toujou. Mezanmi, waw! Fò ti kò di m leve. Dakò. Men ok cheri, gata wi. M ap tou mete m la konsa. Dakò? Fè pridan. Bye bye. Alò kounya mwen ti byen pa byen menm non, m te kòmanse byen pa byen, mwen pa byen menm non. Hey, m pa konn sa k pral pase talè la. Paske sa piti nan bagay sa. Mwen te pa gen lajan non oblije. Stop. Cheri, sa w gen di mwen sa w gen. Konnen, ou pa bezwen fache konsa. Ou konnen e ou menm m renmen, pa vre? E ou menm m renmen, e pa li menm mwen renmen. Ou konnen e bay lajan m ap jere. Ou pa gen pou sipoze dezole pou sa. M konprann sa, men sitiyasyon kè m pa pèmèt mwen. Men ou konnen fò nou oblije, m pa sipoze fache pou sa. Ou konnen ou menm ki mari m, e ou menm m renmen, m pa renmen. E afè lajan m ap jere ansanm avè l. M kwè nou pa gen kòb vre, men kè m pa ban m ankò. Kè m pa ban m, cheri, m pa ka sipòte. Kèt men, m bliye valiz mwen anndan. Ban m antre pou m kapab veye l.